Gen anpil moun ki pran nan pyèj sa, gen anpil moun ki pa t konprann, ki poko ka konnen e ki poko ka analize estrateji ke mesye dam sa yo mete an plas. Rete branche, m pral esplike nou kisa l ye. Byen rapidman ke nou kòmanse, men avan, n ap di ou menm ki abone e ou menm ki toujou ap swiv nou, yon gran mèsi e mwen envite nou toujou pataje, toujou, toujou pataje e toujou kòmante e envite pwòch ou a abone avèk chanèl lan, paske nou menm nou baze an Frans e nou fè chanèl sa, se pou nou rete fè nou pwoksimite ant Ayisyen k ap viv isi an Frans e Ayisyen k ap viv nan lòt peyi yo e nou toujou rete konekte avèk kilti nou an. E nou di w yon gran mèsi. Jan ke m te di nan kòmansman videyo a, gen anpil moun ki pa konprann, gen anpil moun ki poko ka sène estrateji marketing ke Blondedy li toujou mete an plas lè l ap sòti yon pwojè. Gen anpil moun ki poko ka konprann sa. E m pral esplike nou an lon e an laj, e m pral ede nou konprann pou pi devan pou nou pa tonbe nan menm, nan menm, nan menm pano sa, nan menm pyèj sa ke l toultan ap ban nou an. Fò nou pa bliye ke nou an afè avèk yon madanm ki vrèman smart. Se yon madanm ki vrèman reflechi e ki vrèman ap fè de bagay, li pa janm dòmi, on dire. Men li toujou reflechi. Lè w panse w ap tann li sou bò dwat, li vini sou bò goch. Lè w panse w ap tann li vini sou bò goch, li vini sou bò dwat. Lè w panse l ap vini nan toulède bò, li vini nan mitan. Donk, la nan videyo sa, m pral esplike w, m pral esplike w, m pral ede w konprann. Yonn nan bagay ke pou w konprann osi se Poukisa? Se premye kesyon ke ou poze avan ke ou kouri, avan nou kouri pale, men poukisa li fè sa? Se le mo, se la kesyon a poze. Se poukwa? Lè w poze le mo poukwa, sa pral ede w analize lòt bagay ke l fè deja, lòt bagay ke l abitye vin avè l deja, epi pou eseye pran rekil. Dezyèm mo a ki se rekil. Ou pran rekil, ou gade, ou analize pou wè ki kote sa prale. Prenons pa egzanp, videyo ke li t ap soti avèk Antiyè a, lè li t ap pral soti li a, nou te wè tout buzz ki te kreye nan mitan. Gen anpil nan nou ki te di ke Blondedy pa t ap rete a D-Perfect, nou te konnen sa deja. Pandansetan, se yon mizik ki t ap pral soti. Bagay la kreye kòmsa. E a note ke anpil atis entènasyonal fè l. Fò nou pa ap kritike Blondedy paske li itilize sa pou l mache. E fòk ou fò pou w fè sa. E pa tout moun ki ka kreye l. Ann pran pa egzanp, mete yon parantèz, ti dam sa ki rele Widiana, ki tout tan ap fè sa. Èske ou wè l mache pou li a yon moman done? Li pa mache pou li. Fòk ou fò, fòk ou vrè estratèj pou itilize sa a ki se buzz lan, ki se clout lan pou mete yon pwodui deyò. Li te fè l deja avèk Antiyè a, ki se Anthony, e li fè l avèk tan dot atis. E yonn nan bagay ke nou osi nou pa pran an kont se avèk lòt atis ke l fè l lan, al gad pwofil atis sa a, epi n ap konprann. M vle pale de Tony Mix. E se la nou vin tonbe nan pano a paske nou tout konnen Tony Mix ki se pa yon nèg ki konn nan pwoblèm avèk, sitou avèk fanm, se pa yon nèg ki konn nan pwoblèm avèk fanm oubyen fè buzz avèk fanm non. Se swa l pa okipe w oubyen li pa menm prete atansyon avè w. E la osi nou te gen posibilite pou nou wè osi gen yon bagay ki ap vini. Mentnan ann al gade pwoksimite ke 2 moun sa yo genyen. Se 2 moun ki te gen pwoksimite ansanm, yo jwe pwogram ansanm, e lavèy ke yo fin jwe yon pwogram, e ke sa pase. O wi, gon bagay m t ap bliye. Se vre ke jan yo sote l lan tou, tout moun t ap pran ladan l. Men pa bliye, nou annafè avèk Blondedy. Se yon estratèj. Donk fò nou fè trè atansyon avèk jan ke li ap soti, e lè l soti, li soti an fòs. E lè l soti an fòs la, l pote fwi pou li. Li pote fwi nan biznis li, e l pote fwi osi nan sa ke l pral soti. Men pou m kite pati sa a ke m vle fè nou konprann nan, pou n ale pi lwen, se le kote ke li genyen mari li ki se D-Perfect ki osi enplike ladan l, e ke sa mache. E blogè li menm ki pran de ti, tu vois, se pa kòmsi yo annik lage l la epi yo kite l la, men se jis ke yo pimante bagay lan, yo mete ladan l, vin fè ke menm de jounalis ki vrèman chevone, de jounalis ki la lontan, ki swadizan ki fè fòmasyon, tonbe nan pano a. Men nou menm nan MRA TV, nou menm nan GG Music, nou menm nan An Brèf, nou toujou ap pran rekil pou nou analize bagay yo e pou nou pote yo e vini pou ou menm. Lòt bagay ke m ap esplike nou pou ke nou ka byen konprann. Ann gade mizik la, ann al antre anndan mizik la. Èske mizik lan te bezwen sa? Sa se la, se lòt kesyon ke nou ta pral nou pral poze lè mizik lan fin soti, lè nou vin konprann ke se sa ki ta pral soti. Nou pral di men èske mizik lan te oblije bezwen sa? Èske atis lan oblije bezwen pati sa pou li fonksyone? Tony Mix pa bezwen buzz pou li fonksyone. Blondedy pa bezwen buzz. Detwonpe w. Se yonn nan mwayen maketing ki itilize plis nan deseni sa yo la. E se yonn nan mwayen maketing ki pote fwi osi. Clout, buzz la. Menm Beyoncé a une époque te menm itilize buzz pou l te mache. Gen anpil rapè, gen anpil atis etranje. Menm isi an Frans, atis yo itilize de buzz pou yo mache. Gon atis fanm ki ta pral soti yon album, ebyen li itilize yon buzz fè kòm kwa ke li an pwoblèm avèk koup li, piske tout moun te fokis sou koup li. E yonn nan bagay osi pou nou prete atansyon, banm pale de sa, moun nan pral itilize buzz lan. Li pa pral itilize l nan yon bagay ke moun pa fokis. Li pral itilize l sou yon bagay ke l wè ke nou fokis. Lè l wè ke nou vrèman fokis sou sa, enben l ap itilize sa a pou l atire atansyon nou plis toujou. Paske l pral soti yon bagay. E se yonn nan mwa, se yon mwayen maketing ki itilize bokou, bokou nan le mond antye. Aprè gen des atis mentnan ki pa, ki rive nan yon nivo, nan, yo arive ranpli objektif yo, yo pa itilize l ankò, yo annik soti mizik yo, li mache l mache, li pa mache l pa mache, sa se, yo gentan fè objektif yo deja. Kounye a ou pral di m konsa ke Tony Mix pa bezwen sa, non! Buzz fèt pou tout moun fè l, men se konn fè l la. Se sa ki enpòtan. Donk aprè esplikasyon sa ke m vin ba ou la, m si e sèten ke la pwochèn fwa ke ou wè yon atis e mete yon bagay deyò oubyen kreye yon bagay oubyen kreye yon pale anpil, m si e sèten ke fanatik Jiji Mizik yo, fanatik MRA TV yo, p ap tonbe nan pano sa paske yo konprann pa rapò a esplikasyon ke m bay la, nou arive konprann e nou konprann trè byen. E si gen nan nou osi ki panse ke gen yon lòt mwayen kominikasyon, gen yon lòt mwayen kominikasyon ke Blondedy te ka itilize, mete sa nan kòmantè e m ap pran le swen li kòmantè yo pou m wè. Mentnan dezyèm pati emisyon an kisa l ye? Nou pral analize mizik la. Depi lè m tande mizik lan sonnen, fason, gen yon dezyèm pati ke lè mizik lan kòmanse a, m potko vrèman pran sans mizik lan, à vrai dire. E beat lan, an swa, beat lan se yon bèl beat. E m te gen du mal pou m tande, pou m di ben, Blondedy sou yon beat konsa, m te gen du mal. M di bon, ban m kirye pou m tande. Men beat lan, premye sa ke m tande, m tande beat lan, enstrimantal lan. Epi aprè m retande ankò yon fwa pou m tande kòman Tony Mix menm li depoze sou li. E gon flow nan beat sa, touswit ke m tande flow a, m di, humm, humm, gon bagay. Men m ap bay kredi a avèk yon moun, ki se madanm mwen. Madanm mwen tande mizik la, li di, en, a pa Tony Mix ap kopye Roody Roodboy. Men le truc c'est que se pa kopye l ap kopye Roody Roodboy. Se jiskaprè, aprè entèvyou ke yo vin fè a, paske menm mwen m di konsa, e vre, mizik lan sanble Roody Roodboy, en. Epi nan entèvyou an, n ap aprann ke se Roody Roodboy ki fè l vre. Sa pwouve ke Roody Roodboy gen anpwent li nan mache an. Kèlkeswa kote, e se pa yon bagay, se pa kounya, en. E gen de mizik m ap tande ke lòt atis chante, gen de mizik ke m ap tande lòt atis fè, oubyen nan lòt albòm, menm si se pa Roody Roodboy ki chante l, m santi touch li. Paske misye gen yon mak fabrik, misye gen yon flow ki apatyen a li menm. Se li. Depi w tande l yon lòt kote, se swa se li ki fè l, oubyen moun nan kopye stil li. E misye fè yon travay ekstraòdinè avèk Tony Mix ki arive chante. M panse ke se grenn mizik ke Tony Mix chante konsa. Nan lòt mizik yo, se plis animasyon ke li fè. Men mizik sa a, Roody Roodboy fè Tony Mix chante. Ah wi, Tony Mix chante, men ou pral pale m de efè, de machin, wè gen twòp autotune, sa w ap di la? Bon, anpil atis ki entènasyonal la, se autotune yo itilize. Se vwa wobo yo itilize met nan vwa yo. Se pa vrè vwa yo. Lè w ap tande atis sa yo live, se yon lòt bagay. E teknoloji a tèlman avanse ke menm nan live, yo ka menm itilize fè vwa moun nan menm jan sa te, menm jan ke w ap tande moun nan nan platfòm streaming yo, sou YouTube, sou Spotify, menm jan ke w ap tande l la, se menm jan osi w pral tande moun nan nan live. Gen teknoloji pou sa. Mentnan teknoloji a avanse kounye a la. E Tony Mix chante kareman sou mizik la. E se yon bèl mizik an swa. E m renmen jan flow a ye. Mwen sensèman pou m di w, lè m tande l premye fwa, m te yon ti jan pa t twò dakò avè l. M te yon ti jan pa t la, m pa t sou sa, m potko vrèman feel li. Men lè m tande l yon dezyèm fwa ankò, m di, ok, la a m kòmanse tande mizik lan. Se poutèt sa m tout tan di nou pa fè erè tande mizik yon sèl fwa. Annik ou tande mizik la ou di, a mizik la pa bon. E m p ap dakò avèk moun k ap di mizik pa konn pa bon. Si, wi mizik konn pa bon. Mizik konn pa bon. Wè, li konn, mizik konn pa bon. Gen moun k ap di, wè, li ka pa bon pou ou epi l bon pou lòt la, enben, moun, enben, pou lòt li pa bon an menm, li pa konn mizik. Mesye, nou gen zòrèy. Nou gen zòrèy, nou konn sa ki bon. E sa ki bon an, fò l agreyab. Depi yon bagay pa agreyab nan zòrèy moun, li pa bon. Aprè, fò souvan, nou menm, atis yo, lè nou, n ap soti yon mizik, nou menm nou santi feeling nan. Se ke feeling ki nan nou an, paske gon bagay pou nou met, pou nou prete atansyon avèk li, se ke Ou wè yon atis, li gen, premyèman, travay ke l gen pou fè, fò l enspire. Dezyèmman, enspirasyon ke l jwenn nan, fòk li gen kapasite pou l transmèt enspirasyon sou tèks oubyen sou mizik, sou fason l pral chante l la. E twazyèmman, emosyon ki gen atravè de mizik la, pe enpòt se yon emosyon jovyal, se yon emosyon tris, tristès, pe enpòt emosyon an, fòk atis la gen kapasite pou travèse emosyon an nan mizik lan, pou lè moun pral tande l, pou moun nan santi sa atis la vle fè soti an. E gen anpil atis la ki konn chante, ki gen talan, men ki pa gen kapasite sa pou yo fè moun santi sa yo vle fè moun nan santi an. Paske le pli souvan lè nou fin ekri yon mizik, paske mwen, m ekri mizik, lè m ap ekri mizik, gen yon feeling ki pase nan mwen. Gon feeling, gon jan ke m santi mizik lan. Petèt se pa jan sa ke ou menm ou pral santi l. Men mwen lè m ap tande tèks la mwen menm, m gon jan m santi m paske m, lè m t ap ekri l lan, m te santi feeling sa. Men fò m chache yon fòmil pou ke feeling sa ke m santi an, ou menm ki pral chante l la pou w santi l tou. E ou menm ki pral chante l la osi, lè w fin santi l, fò w bay, fò w gen kapasite a osi pou lè w ap chante l, pou moun ki pral tande l lan, pou l gen fòmil lan, pou l resanti osi sa ke ou vle fè pase a. E se la mentnan yo pral di, a entèl gen talan. Se pa tout atis ki fè l. Se pa tout atis ki fè l. Daprè ou, poukisa Bob Kayou pa ka, moun pa ka gen du mal a, pou nèg la gen du mal konsa menn? E se pa bòykotaj, m p ap dakò yon moun ap di konsa y ap bòykote w, mentnan rezo sosyo, rezo sosyo li apatyen a tout moun. Gade mentnan, Blondedy, si te medya mentnan, si se bagay radyo oubyen lòt bagay ki t ap fè, Blondedy pa t ap janm eseye pase. Non, Blondedy kase chèn nan, li fòse pòt la, li fòse nou aksepte l. Li e l kreye yon buzz, li kreye yon mwayen de marketing pou l kreye bagay sansasyon an, pou l fè w aksepte l. Men gen, men se kapasite sa ke gen anpil atis ki pa gen. Kòm, an pran pa egzanp, gen de atis men, kounye a la ke w pa tande. Gon rezon pou sa ke w pa tande l. Donk fò atis la gen kapasite a, e pou gen kapasite a se yon don ke l ye. Se yon don ke l ye. E fò gon staff ki ede w osi a fè ressortir cette émotion que tu veux dégager à travers de cette musique. Donk, m panse ke nou arive konprann e nou arive pase yon bon ti moman. E n ap mete sa nan kòmantè kisa ou menm ou panse pa rapò a ti rale mennen vini sa ke nou fè a. E nou ba w randevou osi nan yon lòt pwochen videyo. E pa bliye, Roody Roodboy pral soti yon videyo la tout mizik, manman pitit mare vant, pase pral gen koze, sa m wè a la, nèg ki t ap bat kò yo la, atansyon. E osi m ap anonse nou, m ap anonse nou ke nou gen pou n gen de entèvyou k ap vini la, trè pwochènman. Men nou poko ka di non atis la paske nou poko gen, nou poko konfime l. Men nou kontakte plizyè atis pou de entèvyou e nou pral fè kòmanse avèk entèvyouwe kèk atis nan jou k ap vini yo la. Donk, se te mwen menm, El Maestro, ki te ansanm avèk ou pou pataje moman sa e nou ba w randevou nan yon lòt pwochen videyo. Rete toujou branche MRA TV, nou toujou pataje, nou toujou mete videyo. Rete toujou branche, nou ba w randevou nan yon lòt pwochen videyo. Tchaw!